Kisa m gen avè nou, mesye? Kisa m gen avè nou, mesye? Kite machin nan, sitwayen. Kisa m gen avè nou, mesye? Kisa m gen avè nou, mesye? Kite machin nan. Kite machin nan, sitwayen. Kisa m gen avè nou, mesye? Kite machin nan, sitwayen. O Bondye, ke volonte w fèt. Yon branch cheve nan tèt frè Nasis p ap rache san pèmisyon w. M konnen w konn aji. Aya, jodi a e gwòg mwen m ap bwè la, ou konprann? Paske moun sa yo fè bri nan tèt mwen twòp. Wè jodi a la, m konnen nèg sa yo e san pitye yo ye. Yo pap bay, yo pap bay chans menm. Monchè, e la pou m chita pou m tande nouvèl yo. Paske m konn nèg sa yo, y ap tèlman bat moun sa yo. Menm kote yo ye a, yo pap ka pale tou, yo pap ka pale. Paske m ap tèlman bwè gwòg mwen la, e m ap tèlman dòmi tou, jiskaske m pipi sou mwen. Pou m konnen. Ayayay! Mwen jodi a la, m pap ba w manti. Yo t ap plede fè bri nan tèt moun. M konnen kote yo ye a, menm tchuit yo pap ka fè. Kalòt ap kouche yo, kalòt ap leve yo. M pa bezwen konnen, rezilta m ap tann mwen menm. Rezilta m ap tann. Piti bwè gwòg. Ayayay! Monchè, poze piti poze, rezilta m ap tann. M pral tèlman dòmi la piti, m ap pipi. Pase fò m gen nouvèl yo, fò m gen. Bon kanmenm, wa eskize m wi si m deranje w sou wout ou paske m te vrèman wè w prese. Se yon senp enfòmasyon m ap mande w. Èske w pa rekonèt yon ti patnè ki rele Junior ki abite nan zòn nan? Non. Vrèman? Non. Ok. Dakò. Talè, talè. Sa p ap deranje w si m kontinye konvèsasyon an? Oh, de kisa nou pale? An premye lye, non pa m se Milo. Sasou. Ok. Anchante Sasou, m kontan rekonèt ou wi. Dakò. E nan zòn nan w abite? Wi, nan zòn nan m abite wi. Ok. Men apre sa, se kisa w fè, kòman sa ye, tout bagay anfòm pou ou? Gras a Dye tout bagay anfòm wi, men m pap ka ret kanpe non, paske m gon frè m t ap tann nan kay la, kote m voye m al kondwi moun pou li, m pap ka rete kanpe non. Wi, kanmenm, m panse ke on ti pale sa pap twò deranje. Wè la depi w bouje la w pèdi la. Pa bouje, pa bouje, pa bouje. Se misye ki t ap bay pwoblèm lan? W ap bay pwoblèm. On ti eskòt gason tankou w ap bay pwoblèm. Kisa w panse w ye? Misye Ou pa ka ouvè bouch ou, ey! Fè la. Mesye, ou pa bezwen, nou pa bezwen pè misye. Ey, misye genlè pa konn kote l ye la. Sa gen? Konnen li pa konn kote l ye la. Ey, sa w fè w ap peye. Mesye, si Bondye ba nou pouvwa. Si Bondye. Se la pa gon mo pou repete la. Ou konn Bondye la egziste? Li lè pa konn sa k nan zòrèy w ap pale, hein? Misye fè m ri pou li, wi. Mwen m poko janm ri konsa non. Misye pèdi lajan. Li pa bezwen pè. Papa m de Yo, yon sèl bagay n ap di w mèsi pou machandiz la ou pote pou nou an, tande. Pou ale nèt. Fin pale wi. Wè kounya la, yo pap fè bri menm, chak nan degwenn yo. Pase m konnen, a bandi sa yo la, m konnen rezilta pi rèd, rezilta pi rèd e m pap abandone. M te di yo sa, fò m gen nouvèl yo. Kounya y al fè bri nan tèt mwen ankò. Bwè gwòg ou piti, chak nan degwenn yo, bwè gwòg ou. E m fini tou. E fò nou di misye konsa ke fèmen bouch li la. Non, misye pa ka pale la. Lè l rive kote l prale a epi l a pale. Dakò? Si nou ba l pouvwa pou l pale, nou pou ba l lapawòl. Pou nou, kòm nou bezwen konn sa w te fè yo, pou kisa w t ap fè yo. Ou gen lè bon se yon towo ye nan zòn nan. Eps! Pa de pwoblèm. Ou pa tande non? Mesye, gen nou pa brake zam nan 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 nan. M ap frape, m ap frape nan tèt ou wi. M ap frape. Ou bat kò twòp, ou konn se yon towo ou ye. Ou konprann? Avèk sè w la ou abite oubyen ak kiyès w ap viv menm? Poukisa tout kesyon sa mesye? Ou pa menm konnen menm. Poukisa tout kesyon sa yo? Bon, m panse ke tout sa k fèt gen yon rezon. Men kanmenm, ou ka yon ti jan asepte pale ansanm avè m. Kòm ou kanpe, m swete ke ou kontinye. M ap viv ak yon grann sè m, manmi m pa la, papi m pa la, yo nan peyi etranje, m ap viv ak yon grann sè m. Ok. Bon, kòm ou di m ou prese, m ap mande w yon pèmisyon. Èske ou ka ban m nimewo telefòn ou? M pa gen telefòn. Sa p ap deranje w si m ba w pa m nan? Bon, m pa gen bagay m make l. Oh my God! Ke m ba w nimewo vwazen m. Bon ok, m ap pran l kanmenm epi m panse ke n ap toujou an kontak epi pou n kontinye konvèsasyon an, dakò? Ou wè la, m konnen rezilta m deja jwenn. Sa yon sèl kou a pou m fè avè l epi lapè. Chake bwè gwòg, epi sa fini. M ta swete ke lè w reyinifye fann nan, e pa degaj manke m paske m poko bezwen mennaj non silvouplè. M pap fè sa. Ok. Men an pasan, kisa w fè? Èske w lekòl oubyen w ap travay? Kisa w regle kòm aktivite? Mwen lekòl toujou gras a Dye. Se trè byen. Lekòl nòmal ou? Fakilte. Ah ok. Sasou. La belle Sasou, ok. Men. Pa bezwen met la belle devan. M pap ka rete ankò, dakò? Princess Sasou. M felisite w wi kanmenm. Twòp, twòp, twòp literati. Ou trè bèl. Ou kòmanse? Ban m te fase nimewo telefòn. Pa fè sa, ok. M ale wi. Bon, mèsi bokou lefèt ke w te akòde m moman sa. Bon vwayaj, bòn wout. Ciao, ciao. Gen bagay nan menm wi. Danjere la. Kèk kout bip, m ap kraze w. Adje, misye konnen mesye, valiz sa mesye, misye konnen m t ap ba l valiz la tout bon vre mesye. Wè tan ke m ta bay misye valiz sa jodi a mesye, m ap ta pito pran kouto k ladann nan pou tchake l pak an pak m lage nan lari a menn. Misye soumoun twòp menn. Mwen pou misye vin chatre menn. Yo misye frekan anpil wi baz. Valiz sa gade m ap tchake l pak an pak. Pa okipe misye. Kous, kous, m gen lajan, m gen lajan, m gen lajan, m ap fè plake, m ap fè laykini, m pa zanmi, m gen la, kous, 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 ou pa ka fouke mwen. Yo balo men. Salut Valou, kòman w ye? Se pa pou dat m ap tann ou la non. Ou konnen, m te pase kay yon zanmi m, se sa k fè m potko te ka vini. Ah ok. Apre sa kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye. Kijan fanmi w ye, tou sa? Tout bagay ok, trè byen gras a Dye. Ok. Bon, pou rankont mwen menm avè w jodi an, se yon rankont ki byen detèmine. Paske sa m ta vle a, sa m vle ki pou fèt la, m pa ta renmen pou l ap pran di tan. Paske Lanmou m gen pou ou, m pa ta renmen l soufri twòp. Ou konprann? Ou serye? Yeah, m serye. Paske mwen menm, mwen santi si m gen yon moun bò kote m, l ap fè m di byen anpil. E m ap panse yon lòt fason tou. M panse ke pandan semèn ki sot pase an, nou pataje anpil ide, nou pale nan telefòn, tou sa, ou konprann. Men, jounen jodi an, mwen deside pwopoze w pou w ban mwen dènye. Kous, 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 m gen lajan. M ap fè plake, m pa pran lanmen. M ap fè like it, nan, m pa pran valiz la vre non menn. Jwèt m ta ba w, m pa pou m te pran valiz la non baz. Se ou menm m ap tann la m bay valiz la papa. Ou mèt pran l, m achte yon lòt. Yo, vini monchè. Yon lòt, ou mèt pran l. Ah monchè, vini m ba w valiz la monchè. Wi, jounen jodi an, mwen ta vle tande yon dènye mo nan men w ki pou ta rete m byen e ki pou ta fè m kontan toulèjou. Silvouplè, Valou. Silvouplè. Tèt chaje. Pa kite lanmou m gen pou ou anprizone, paske lanmou m gen pou ou an li pa sipoze ap soufri konsa. Mwen ta renmen chak jou pou se youn nan moun k ap konn kòman m leve e pou m ap konn kòman w leve cheri. Silvouplè, ou pa wè si w avè m n ap gen yon bèl relasyon? Ou pa imajine sa cheri? Vrèman? Wi. Manmi, si w avè m ou p ap regrèt non. M ap fè w pase de bon moman k ap make w pou tout rès vi w. E mwen menm, m se youn nan moun k ap fè fyète w. Babe, silvouplè, je t'aime. Mwen di m renmen w se pa ni pou jodi an, pou tout vi m babe. Silvouplè, tande kè m k ap kriye, k ap tann ou, k ap di w li renmen w chak jou. M ka konprann. Ou ka pa ka, kòman m ta di sa, konnen sa k ap pase andedan m, men franchman, m renmen w a tout kè m. E jounen jodi a m prè pou m livre w tout kè m. Valou. Valou. Sensèman. Ou menm m ap tann la depi talè m bay valiz la, baz. E pa pou te pran l lòt jou? Non monchè oh, bon zanmi m ou ye monchè, bon si w te chape m pou m te sezi valiz la pou sa menn. Ou konnen m pa t ap fè yon bagay konsa monchè. E sa m konnen! Ah monchè menn. E sa m konnen kòkòt! Ah monchè menn, respè menn. Depi talè m ap tann misye la m bay misye valiz la menn. Menn. Wè, m renmen w, m renmen w. Ah monchè. Wè m renmen w. Ah monchè. Ou t ap tann mwen pou te ban mwen l wi? Wi monchè, depi talè a menn. M renmen w. M ap tann ou la m pa janm wè w. M fin chante la wi, m fin atis wi. Kote w jwenn kòb sa menn? On dil patnè m. On dil. On dil patnè m. Ou sonje patnè a ki t ap pale avè nou an? M voye l bay nèg yo patnè m lò gade, m wè lajan kay. M gen lajan! Ou pa menm rele m, èske ou panse m pran valiz ou? Oh, ou rale kouto sou mwen mèt la. Non monchè, menm si m te rale kouto a menm, m prèske ta ba w monchè. M ap fè plake, m ap fè like kibit. Sa monchè men. M pa zanmi w, m gen lajan. Ou ban tout bon? Ah monchè, zanmi m ou ye monchè, m pa ka pran valiz ou. Ou mèt pran! Vini monchè men. M achte yon lòt. Pa fè m sa menn, pa fè m sa menn. Si depi talè m ap pèdi tan tan nou menn, lajan w nan men w menn. Vini monchè. Wè frè m ou ye tout bon wi. Ah monchè, men valiz ou. Yow, m kite konn ou pran l tout bon wi. Non monchè, m pa t ap fè sa menn. Depi talè m ap tann ou la menn. Depi lòt jou m mache san valiz wi nèg. Kòman w ap jere sa la menn? M ap fè plake, m ap fè like, wè m gentan fin atis wi. M gentan fin atis wi. Kòman sa w ap fè menn? Men mikwo, kolonèl pase mikwo mwen m ka pase lajan. M pa zanmi. Fò moute monchè, moute, moute, m vle atis tou menn. Ou vle atis tou? Ok. Bagay nan men w menn. Kòman n ap fè kounya? Moute w chanson tou? Moute chanson. Ok kounya. Kounya se pa mwen ki gen lajan non, se nou ki gen lajan, pa vre? Nou ki gen lajan menn. Nou gen lajan. N ap fè plake. Fè plake. Ann ale. N ap fè plake. Ou se fiti madanm mwen. Fè m plezi boo. Asepte m. Asepte m jodi a. Ou wè jodi ou pa konn demen. Men, eseye konprann mwen, eseye tande kè m. Kenbe m. Pou le moman la, se moman pou m prè pou m tande w. Se moman pou fè kè m kontan. Se moman pou fè kè m ap viv nan yon lòt mond. Please babe. Kidonk, ki dènye mo ou anvi tande nan menm men? Di non. Aprè tout sa ke ou di m la, m tande tout. Ok? Men m jis bezwen ki dènye mo ou bezwen nan menm. Bon, m asepte ke ou tande tout pawòl mwen di w yo. M panse ke ou gran timoun, ou ka konprann ki dènye mo m ta anvi tande nan men w. Mo m ta anvi tande nan men w se ke wi ou asepte avè m, wi ou asepte gen yon nèg tankou m nan vi w. Babe, panse pou le futur, si mwen avè w ta gon fwaye, ta gon relasyon. Depi nou bezwen yon fi, nou bay Bondye san konfesyon. Men le moman nou fin gen fi a epi bon, lekòl la ye. Kòd la kase. Babe, note sa. Jounen jodi an, m konprann gen anpil nèg deyò a, blofè yo ye. Men, m retire tèt mwen ladan l. M se youn nan moun k ap sensè ansanm avè w. Ou mèt fè m kredi a boo. Fò w ta te deja remake sa. Mwen di m renmen w, se pa ni pou jodi, ni pou demen, pou tout vi m. Imajine twa boo. Bagay sa yo m konn m konn tande yo deja. Ou tande yo, e m retande yo ankò. Men, Se toujou konsa. Ou ka tande l nan bouch lòt moun, men yo gon pousantaj, cheri. Nou menm gason se konsa nou ye, ok. M se youn nan moun ki prè pou m livre vi m pou fè Nenpòt sa. N ap fè plake! Mezanmi, nou gen lajan! Nou gen lajan! N ap fè plake! Fò n fè like beat tou papa. Like beat. N ap fè like beat! Gade misye! A monchè, men gade tout sa ap tonbe nan valiz la monchè. Mezanmi! Ann ale, ann ale. Ann fè ti pase mikwo tou. Kounye a n ap pase lajan. Kous, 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 kous! Ou visye baz, ou te pran nan menm wi baz. Pa visye men bon ou konn ba yo men. Ou te pran nan menm wi. Ann ale. N achte bagay lòt bò a. N achte bagay lòt bò a, tande. N achte bagay. Zanmi m ou ye. Zip sa pa t gate non, ou gate l wi. Non monchè, konsa l te ye menn. Ou konn nan lè m ap pran atè a genlè zip la gate, pa mwen monchè. Konsa l te ye baz. Konsa l te ye? Konsa l te ye monchè. Ou konnen m pa ka ba w manti. Enben oke patnè m. Monchè yon move dil. Nou gen lajan, n ap fè plake, n ap fè like Nou pa zanmi. Nou se zanmi. Ann ale. Babe, mete men w nan men m pou m ka tande dènye mo w ap di m. Merci beaucoup chérie. M swete mwen menm avè w nou ret soude pou youn pa mache san lòt. Ok boo. Dakò. Love you. Anben, sa n ap fè? Ban m al kontinye, ban m al mete w nan bout ou. Enben, ok. Ok, ann ale boo.